Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk, jodi a, nou te prezan nan grande première klinik t ap fè nan Krèv. Jodi a, pou nou te pran imaj, jan ke nou sot wè l, n ap genyen pou nou poste imaj yo okòmansman, oudimwens alafen videyo sa a. Nou te twouve ke lesansyèl jodi a, pou nou te pran enpresyon dòk la, paske nou ansanm avè l la, nou pral fè yon ti pale pou nou konnen plis de li, kilè klinik la ap fonksyone, ki sèvis ki genyen ki disponib nan klinik lan, epi ki bò pwojè klinik sa te soti. Donk, nou pral ba l chans pou l prezante li, pou nou ka konnen plis de li e kontinye entèvyouwe l. Donk, dòk, m panse ke w anfòm. Pale a fanatik yo, di yo kòman w ye, èske tout bagay oke pou ou pou jodi a? Bonswa tout moun. Wi, mwen anfòm. E jan sa deja anonse, se yon gran jou pou mwen nan ouvèti klinik lan. Donk, sa fè m plezi, mwen la, m kapab reponn kesyon yo, pou m di nou ki sèvis ki disponib, ki sa n ap jwenn lè n vini. Men nou ta renmen konnen plis de dòk lan, kòman li rele, eksetera. Donk, pale n de ou, prezante w pandan kèk minit. Mwen se Ketty Nephtalie Verzino, mwen se dantis, se pitit lakay, m panse anpil moun rekonèt mwen, donk nou la nan kominote a, donk nou konnen kominote a gen pwoblèm e anpil swen, sitou swen dantè ki ase difisil, donk nou la pou nou bay sèvis nou, pou nou ede nan fason nou kapab. Donk mèsi, m panse se yon opòtinite pou chak moun kontinye vin pran sèvis nan klinik lan, epi nou pral konnen kilè li fonksyone, epi ki disponibilite ki genyen. Alò, donk, pale nou de klinik lan, donk ki jou li ouvè a la semèn, epi ki jou nou genyen kòm jou off, moun pa kapab vini. Klinik lan fonksyone sòti lendi rive samdi, nou kòmanse 8 è pou 4 è. Nou pa travay dimanch sèlman. Nou pa travay dimanch sèlman, men di nou kisa ki disponib nan klinik lan. Donk, tout sèvis ki disponib yo ba yo la, paske m panse moun k ap gade yo pral gen pou vin pran sèvis. Di nou kisa ki disponib pou biznis lan. Dakò. E, premyèman, nou gen pwofilaksi dantè ki se netwayaj pwofesyonèl. Se yon swen ki enpòtan pou moun fè chak 6 mwa. Menm ke ou bwose dan w nòmalman, ou fè l 2 fwa pa jou, ou itilize fil dantè, men w ap toujou bezwen jwenn yon pwofesyonèl pou kapab fè netwayaj la. Se sa k fè l enpòtan pou vini chak 6 mwa pou evite kari dantè, pou evite gen move sant nan bouch ou, pou evite jansiv ou ap senyen. E si yon moun gen pwoblèm sa yo tou, m konseye l pou l deja vini, paske depi w gen sa yo, menm ke w poko santi w gen dan fè mal, ou mèt kwè m, l ap vini. A l ap vini, l ap jwenn dan fè mal la kanmenm? Wi, l ap vini kanmenm. Donk, m panse ke se rezon sa yo ki koz li esansyèl pou moun fè klinik nan chak 6 mwa. Wi, li esansyèl pou moun fè chak 6 mwa. Men di nou ki diferans ki genyen antre biznis sa a jodi a ki ouvri l jodi a. Donk, di nou ki diferans ki genyen antre kote moun yo konn abitye pran sèvis avèk ki diferans ou panse ki genyen sou ansanm de kritè sa yo? Bon, m pa pral vrèman di ki diferans ki genyen non, men m sèlman kapab di, jan anpil moun konn wè dantis, lè w wè dantis, yo di moun ki pral rache dan. Ann di se pa konsèp la, se pa sa. E dabò nou fè prevansyon. Sa k fè l enpòtan pou fè pwofilaksi chak 6 mwa, nou fè prevansyon ou vini pou evite pwoblèm sa yo. Nan ka ke, e nou gen lòt sèvis ke nou bay ki se restorasyon dantè, nan ka ke ou gen yon dan ou wè li te deja gen pwoblèm, swa li te kase, oubyen ou gen ti tach nwa ke nou konn wè ladann yo ki se kari a, sa yo kapab vini pou nou repare l, pou nou evite rache dan. Donk, m vle moun yo wè dantis yon lòt jan, pa wè nou nan rache dan sèlman. Men nou gen anpil lòt swen ke nou ka bay. Men restorasyon dantè, donk lè w ap fè restorasyon an, èske li gen yon pri ki fiks oubyen sa pral depann de eta dan an ye pou moun nan peye dan an? Bon, sa se lè moun nan vini, li vin nan konsiltasyon, paske anpil fwa ou ka wè se yon ti tach dan an genyen, poutan li ale pi lwen ke sa. Donk, lè moun nan vini, nou fè konsiltasyon pou li, lè sa a n ap konnen ki swit k ap genyen. Pale nou miss lan, de pwojè. Donk, jodi a ou ouvri klinik, men di nou ki lòt pwojè ou genyen dèyè aprè klinik sa a jodi a. Bon, jodi a nou ouvri, e jan w kapab wè sa, se yon kòmansman. Ann di se yon rèv ki vin yon reyalite. Nou kòmanse, men nou anvi ale pi lwen toujou. Donk, nou la, m kwè ke m espere moun yo byen akeyi nou tou, malgre gen anpil moun ki te toujou ap tann swen an tou. Donk, n ap tann moun yo, epi n ap avanse. Donk, jodi a se grande première, donk m panse gen yon pakèt moun ki vin pran sèvis la deja. Men di nou, jodi a ou fè grande première ou nan lakou Krèv, kòman w ap jwi privilèj sa a jodi a? Oh, bon, jodi a, m trè kontan. M trè kontan, se, ann di se yon pwojè ki fè e pa dòmi pandan plizyè tan, w ap reflechi kilè sa ap kòmanse, men m ka di jodi a kòmanse, nou kòmanse, e m ka di m satisfè. E m ka vin satisfè, gen moun ki gentan pase, e moun ki poko pase yo tou. M konnen y ap vini e m ap tann yo tou. Moun ki poko pase yo, Miss la, ki sa ou ka pote pou yo kòm ka enprevi, bezwen kenbe bouch ou an bon sante, donk li esansyèl pou ta toujou vini nan klinik dantè. Donk, bay moun yo kèk kritè ki esansyèl, ki koz li obligatwa pou yo toujou pase vin pran sèvis chak 6 mwa, oubyen moun ki poko vini yo pou kapab vini pi rapid. Bon, jan m te di l, se lide a sa, pwofilaksi a, ki se netwayaj pwofesyonèl la, se yon prevansyon. Donk, moun nan dwe vini chak 6 mwa. Menm ke w santi w pa gen anyen nan tèt pa w, ou ka santi w, ou ka di w pa gen anyen. Men se lè w vini, n ap wè. Ou gen dwa di w poko janm gen dan fè mal depi w la, men sa pa vle di ou pa gen pwoblèm pou sa. Ok, donk, jan nou wè la, nou gen Agwonòm Pharès ki deja nan espas la. Donk, n ap kontinye pran imaj. Tout moun vin la, vin pran sèvis nan men dòk la, ban m de Zanojil. Klè, donk, se te yon grann premyè, nou gen Agwonòm Pharès. Se te yon grann premyè, nou gen Agwonòm Pharès ki deja pase la, jan nou kapab sot wè li. Nou te fè yon ti kozri ansanm avèk dòk lan. Donk, nou twouve ke l esansyèl chak jou pou nou sètènman pase la pou nou kontinye vin pran sèvis. Donk, mèsi, dòk, epi di nou kisa ou ka pote kòm dènye mo pou moun ki t ap gade w yo veritableman. Bon, m ap di mèsi deja ou menm ki te vini. E moun ki poko vini yo, m ap tann yo, paske m konnen m gen anpil nouvo pasyan k ap gade m la. Donk, m ap tann yo, m disponib, jan m te di a, sòti lendi rive samdi, 8 è 4 è. Mèsi. Donk, se te Wood TV Show ki te la nan grann klinik sa. Nou te fè yon trè bèl eksperyans, yon trè bèl kozri avèk dòk lan. Donk, kontinye pase, vin pran sèvis nou lakay dòk lan. Epi, adrès lan, bay moun yo adrès lan, dizon. M bliye sa. Nou se wout Jakobay, nimewo 15, Krèv. Mèsi, Jean Noël, kontinye pase vin pran sèvis chak jou, epi m ap tann nou tout. Mèsi.